Nan videyo ki ap sikile sou rezo a, ta sanble se la nan Leyogàn nan, yon jennonm k ap viv Chili oubyen ki ta ap viv Chili oubyen ki t ap viv Chili, paske m di w gen dè enfòmasyon ki ta fè kwè misye deja Florida. Misye gen yon frè l ki gen lè frè a deside antre nan gang. Pwobableman l nan gang ti mesye yo anba, 3 zonbi, 103 zonbi oubyen m pa konnen. Misye gen lè antre nan gang, manman misye, paske e pa tout paran ki sitirè. E se petèt reyalite sa a ki fè jodi a gen anpil ti jèn ki nan gang, paran oblije pè, paran pa ka denonse, paske si l denonse l ap mouri. M pa di w nan gang Vitelòm nan la a, genyen yon polisye ki s on ajan 4, misye abandone Tabar akoz pitit gason l, on polisye wi, misye gen on ti gason l ki nan gang, misye abandone Tabar, misye oblije mande transfè pou l ale byen lwen nan yon lòt depatman akoz yon pitit gason l ki nan gang Vitelòm. On polisye. Misye m kwè l te nan BIM alepòk. Se yon peyi difisil. Ebyen, lefè ke manman an konstate pitit la, misye nan gang, selon enfòmasyon ki sòti sou Leyogàn, ebyen, manman an genlè ta alète lapolis. E m ap mande m la, èske lapolis tou pa konplis nan sa, nan krim sa a? Paske m di n peyi a tèlman difisil. M pa t di w lè Ti Magali t ap frape, lè Woje te Kwadèboukè kòm komisè, nèg yo t ap frape anba a. Gen plizyè polisye ki fè tantativ pou ap mande m TT, fè nou jwenn de twa enfòmatè. Nèg yo di m TT an verite, si se pou lapolis, m pa bezwen janm, janm, janm fonksyone a pèsòn TT. Li di w wè, gon nèg ki di m TT, si w pa ka pran enfòmasyon m ap ba ou pou ede peyi a, konnen ou mèt bay sa vag. Men lapolis la m pa ladan l. M di yo sa k pase? Misye di oh, se mwen t pou di w sa atè a m ye monchè. Majorite nèg nan komisarya Kwadèboukè a tout nan baz 400 Mawozo wi. M sezi wi lè misye di bagay sa. Met de men nan tèt. M sezi. Epi lè m al mennen ankèt, se bon bagay wi. Jiskaske Tizo, Ti David isi a menm deklare sa wi. Rete. Ah wi Pierre Agan oubyen Agnan, m bliye non misye men wi misye se zanmi m sou Facebook. M ap vin sou dosye misye a demen si Dye ve. On nèg yo, on jenn gason yo asasine avan yè. M ap vini. Pierre Philippe Adnia oubyen Agnan, on bagay konsa, siyati a. Tande, kounye a lè manman an konstate misye nan gang, ebyen sa k pase, li denonse l. Gen lè li ta pote plent nan komisarya de Leyogàn, selon sa ki di, l al pote plent. Ta sanble lapolis pran plent la oserye, epi lapolis al fon entèvansyon, paske gen yon komisè Leyogàn, misye fè ti jefò. Misye fè ti jefò, kòman misye rele m kwè se Apolon. Bon, ou konnen, pa gen moun ki pafè, ap toujou gen ti bagay, ki dwa gen kèk repwòch, men misye, li son, li ede, li ede l, li fè djòb li, wi, li travay. Hein, ase misye, depi l gon enfòmasyon, li pa minimize l. Misye frape, Apolon, komisè Apolon. Paske m di n sa, lè on nèg nan on zòn l ap bay, l ap travay, se popilasyon an ki ankadre l. Ou wè gon skandal Fermat, komisè, nèg ki Kenskòf la fè dezòd. Yo minimize l. Epi gen rimè ki di se enspektè Thomassin an, kòman misye rele, Cadet, yon bagay konsa. Epi gen rimè ki ta fè kwè yo gen entansyon transfere misye. Popilasyon an leve kanpe. Yo di non. Yo di non. Donk se sa pou n konprann. Sa di lè nèg la yon kote l ap travay, se popilasyon an ki ba l nòt. E se le ka de Muscadin. Donk CM Apolon nan Leyogàn, misye degaje l. E kounye a, lè manman al pote plent, ta sanble lapolis fè yon entèvansyon. Epi, frè a ki te yon brigan, lè lapolis debake, misye pete kout bal sou lapolis. Polisye yo te sou men yo, yo desann misye. Yo desann misye. Bon, gen moun ki di papa misye te la tou, li te nan menm bagay la, te tonbe. Bon, m pa konnen, men se frè a. Epi nan echanj kout bal ak lapolis, misye tonbe. Selon enfòmasyon ki pataje. Kounye a lòt frè misye a ki Chili oubyen ki ta Florid la, paske n ap tcheke sou misye kanmenm, n ap jwenn li, paske bagay yo deyò. Misye fache. Misye fache epi misye di se manman an ki koz frè li a tonbe. Epi kisa misye fè? E se la n ap mennen ankèt tou pou n konnen, paske selon enfòmasyon ki di, misye ta itilize yon polisye ankò pou elimine manman l. Yo bay non polisye a men m p ap di l, ann atandan gen ankèt enspeksyon jeneral DCPJ ki fèt. Se yon peyi difisil Ayiti a ye tout bon. Kounye a kisa misye fè? Misye di se manman an, sa di misye plis renmen frè a ke manman l. Sa di misye vle di, misye nan gang, misye nan gang. Pa gen pale fransè, misye nan gang. Paske si w gon frè w ki se gang, manman w al denonse l kòm chèf gang, kòm bandi nan fanmi an. Nèg sa tonbe, se kontan pou ta kontan. Ebyen, lè frè a tonbe, misye fache pito. Misye ta planifye a on nèg, li di, fòk yo elimine dam nan, paske se li menm ki koz frè a tonbe. Èske w konnen, efektivman, planifikasyon fèt pou yo ka konfime ke se dam nan, misye plase on apèl videyo. E nèg k ap filme a, li di dam nan, li, dam nan nan machin, li di dam nan gade, gade kamera a. Dam nan gade l. Sa di dam nan gade, li wè se misye ki sou kamera avè l, pitit li a. Bagay tris. M pa site non polisye a non. Paske m aprann polisye yo ta site non ke misye ta fè kontak la, li ta ap travay tou nan komisarya Leyogàn nan.